Bonjour, bonsoir. I'm Mayor Katjana Ballantyne of Somerville. And I am Leptune Paul, the Haitian Services Coordinator for Haitians in the City's Summer River Office of Immigrant Affairs. E mwen se Pastè Leptune Paul, kowòdonatè sèvis ayisyen yo pou Biwo Afè Imigran yo nan vil Somerville. On behalf of the City of Somerville, I wish Haiti and the Somerville Haitian community peace, prosperity, and good fortune on this Independence Day. Nan non vil Somerville, mwen swete Ayiti ak kominote ayisyèn Somerville la lapè, pwosperite ak bòn chans pou jou endepandans sa a. On January 1, 1804, Haiti became a symbol of liberation for all when it became the first free and independent Black republic in the world. Haiti and its people continue to demonstrate pride, strength, and resilience, especially in our own community. Premye janvye 1804, Ayiti te vin yon senbòl liberasyon pou tout moun, lè l te devni premye repiblik nwa ki lib e endepandan nan mond lan. Ayiti ak pèp li a kontinye demontre fyète, fòs ak rezistans, sitou nan pwòp kominote nou an. The local Haitian community is at the core of Somerville's social fabric and economic vitality. This city is what it is because of you. Kominote lokal ayisyèn nan nan kè tisi sosyal ak vitalite ekonomik Somerville. Vil sa a sa l ye a gras ak ou menm. So once again, happy Independence Day to Haiti, our Somerville Haitian residents, and those all around the world. May you all celebrate many more years. Yon lòt fwa ankò, bòn jounen endepandans pou Ayiti, rezidan ayisyen Somerville nou yo ak tout moun atravè lemond. Se pou nou tout selebre anpil anpil ane ankò.